malad la? Bon, e bon se bous lan ki te mwen? Ebyen nan masisi avè w? Ou oblije di gwosè bagay sa kòmandan. M pa nan masisi avè w menn, m kite chokola la pou madanm mwen menn. Misye pase l manje tout. Wi cheri, tout bagay yo prè wi. Ah ok bebe. Ou pral vini? Ok ok m ap tann ou. Ya, m ap vini dezyèm jou sa. Ok. Bizou. Ah. Ya, tout bagay yo la. Woo! Gade sa m bliye mesye, m bliye frèz la avèk pòm nan. Ok. Alo Ti John. Wi wi. Monchè, patnè w ki pran nan yon pwoblèm la, ou konnen jodi a 14 fevriye, m bezwen ba madanm mwen yon sipriz la, men m bliye de bagay men fò ta pase nan makèt la pou li ka pran yo mwen menm. Vini avèk yon pake pòm mwen avèk frèz. Ok? Yeah yeah, pa gen pwoblèm. One love frè. Oh! M ap sipriz kouzin fache kite mwen. Ey, m byen pase la wi mwen. Mezanmi. Bon. Misye pral kraze peyi a. Mezanmi, m ap byen pase Letènèl. Dat m fèt. M resi jwenn yon nèg k ap fè yon bèl jès avè m. Jès feminin di maskilen o pliryèl di sengilyè. Antouka, mèsi pou sipriz la. Wè, sa fè 1. An bon anglè, one. Pase, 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 la dènye ki resevra. Je pèdi lavi, eleve, eleve. Wè la, sa fè 10. Kòman ui? Oh! Talè! Kot chokola di la? Bon, e bon se bous lan ki te mwen? Ebyen nan masisi avè w? Oh! Ou oblije di gwosè bagay sa kòmandan. M pa nan masisi avè w menn. M kite chokola la pou madanm mwen menn. Misye pase manje tout. Oh my God! A bon chokola baz. Oh! Kòmandan Fache. Wi menn. Depi yè banm tande w ap fè pil bri menn, sa k pase menn? Wè se Don Baby k ap fè ti jwèt avè m menn, misye pran chokola l sere. Chokola m bay bay madanm mwen menn. Kouzen al banm chokola w. Ebyen kouzen pa m, kòmandan pa m, ou konnen 14 fevriye se fèt mwen. M panse kado te kite pou mwen. Menm diven an, m gentan pran mwatye ladan l. Gad yon tenten, sa vle di Don Baby. Mwen tout chokola w wi menn. Ou wè sa misye fè m kòmandan. Alo baby. Kòmandan ti Djo kot bagay yo menm? Bon e kote m vin la menm pou te ka gen kòb m al achte bagay yo menm? M pa jwenn kòb m achte bagay yo non menm. Ey! Ey! Ojo basi. Ojo basi. Ojo basi. Sa m ta di la? Ebyen kòmandan, mwen ki entèlijan menm, fè fanm nan tounen menm. Di konsa menm, yo rele w nan yon operasyon ijan. Ok cheri, tande non. Yo rele m pou operasyon ijan ijan cheri. Tande non baby, bagay 14 sa n ap kite l pou lòt ane. Si n toujou ansanm. Ok.